Kisa m ap di Jovenel? Bon, m p ap ba w manti, jiskaprezan, m wè Jovenel fè yon bon talè. Koute m byen, paske m konnen nou gen yon jan nou pral koupe bagay yo pou n fè montaj. Jiskaprezan, Jovenel elimine yon pakèt boujwa nan peyi a ki t ap fè lajan ki pa t nòmal. Li retire sa nan sistèm nan. Sa pa la ankò. Sa pa la ankò. So, pou Jovenel, m ap felisite w. M p ap ba w manti. Nou ka pale shit, sa pa deranje m, men moun ka fè byen, m ap pale l byen. Gen yon pakèt moun ki t ap fè lajan sal nan peyi a tou, yo elimine sa. Yo elimine l, so mwen m kontan pou sa misye ap fè a. Kounye a sa k pase nan Vilaj de Dye a, sa pou mwen sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Mwen menm, la mwen an Frans la, m ap travay pou m mennen kilti ayisyèn nan yon lòt nivo epi lè m monte sou Instagram, mwen wè se bagay sa yo k ap pase. Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil, paske tout kote m pase la mwen menm, m reprezante Ayiti, tout kote m pase, vle pa vle. Guys, m pa ka bay manti, se Kanapevè m fèt. M fèt lopital Kanapevè, so mwen, m pa ka bay manti. So, sa ka rive ke bagay Vilaj de Dye a te mal pase. Men m p ap ba w manti, gen yon pakèt moun ki t ap fè lajan sal nan peyi a tou, men. Sa vle di fò n bay prezidan respè l la tou. Se vre ke operasyon sa mal pase, m dakò, m avè nou tou. Operasyon an mal pase. Men afè kòmsi e nèg ka fè plis lajan ke leta ankò, sa pa la ankò, sa pa ladann. Bon dayè nèg sa yo pa menm gen dwa antre nan peyi a ankò, sa pa ladann. E mwen menm, se mizik m fè. Mizik m fè. Ayiti mwen m pa pwoblèm ak pyès moun. Men, fò n ka kite m pale reyalite a tou. A mwen gen yon pakèt nèg k ap pale bagay la, m pa gen pwoblèm, nou mèt pale tou, mwen, nou gen vwa nou, m gen vwa m tou, pa gen pwoblèm, sa e mikwo pa m. Si n gen yon pwoblèm, ke n fè live pa nou, nou monte sou live, nou pale tenten pa nou, m pa gen pwoblèm. Mwen, m ap pale sa m panse a mwen menm. Epi si n pa dakò avè m, m pa gen pwoblèm ke nou pa dakò avè m. Okontrè, ke nou ka ekri yon bagay la tou, epi nou pale, nou echanje pawòl. Se konsa nou kominike. Kominike a, se pa kòmsi m di yon bagay, epi nou di, wi, ay, bann vòlè nèg Petro Caribe. Pa gen konvèsasyon la, se w ap pale, epi ou pale pou kont ou, ou pale a yon mi. Ou pale a yon mi. Mwen, m pa gen pwoblèm, mwen, mwen, m pare pou nenpòt, m pare pou m pale nenpòt ki bagay. Nenpòt ki bagay. Sa k ap fèt nan peyi a pa fè sans, pa fè sans, pa fè sans. Nèg yo, se kòmsi nèg yo tèlman bezwen pouvwa, nèg yo pare pou yo fè tout sa, tout sa yo kapab pou yo pran pouvwa a menm. Nèg yo pa aksepte ke kòmsi ke gouvènman an di ke pa gen pwoblèm n ap fè tèl kòb depi lontan, kounye a Ayiti pral fè kòb. Paske fò Ayiti fè kòb tou. Kijan fè ke se yon pakèt moun nan sektè prive a k ap fè kòb? So kounye a nou fache paske leta a di ke Ayiti di ke fò yo antre kòb tou. Fò Ayiti antre kòb. Kounye a kòm leta a di ke fò Ayiti antre kòb, sektè prive a pa kontan. Yo pa kontan. So kounye a fè dezòd, fè bagay. Dat w ap fè lajan pa w la, man. Pran lajan pa w la, al fè yon lòt bagay, man. Kounye a, ou tèlman fache ke leta bezwen regilarize bagay yo, ke kounye a ou pran kòb ou t ap fè a pou al fè manifestasyon, pou al fè dezòd. Ay, moun yo ap joure m kòmsi sa fè m mal. Oh, sa fè mal, sa fè mal. M pa gen pwoblèm. Tout moun ap di kòb papa m nan bouda m. M pa gen pwoblèm. Men pa gen youn nan nou ki konnen pwoblèm m ap viv la mwen. So m pa gen pwoblèm. Sa ladann tou.